Biwan, biwan! Medam e mesye, nou pati pou yon nouvèl videyo kote ke nou vin pataje ansanm avè ou boul fèt sen k ap fete pou 8 mas lan la. Ebyen, jan nou kapab konstate, pou 7 mas lan, nou frape lo, nou frape djapòt. Ebyen, ou menm ki te gade videyo ansanm avèk nou pou 7 mas lan e ki te jwe, ki genyen nan tiraj pa w la, ebyen, bay videyo sa a yon like, abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki tonbe sou videyo nou pou la premyè fwa, paske gen dwa se sèl chans ou pou jwenn yon chanèl k ap bay lo chak jou, pou jwenn yon chanèl k ap frape djapòt chak jou. Ebyen, nou pati pou yon nouvèl videyo pou 8 mas lan la, nou vin pataje ansanm avè ou boul fèt Sen Jan de Dye k ap fete pou 8 mas lan la. Ou menm ki tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon sen k ap fete an ava kouvri w, ava ede w kraze bòlèt, frape djapòt nan tiraj ke ou menm ou pral chwazi jwe an. Ebyen, sen nou genyen k ap fete ansanm avèk nou pou 8 mas lan la, se Sen Jan de Dye. Sen Jan de Dye ki se yon sen ki reprezante lanmou, sèvis ak konpasyon pou tout moun. Ebyen, Sen Jan de Dye te pase vi l lan, li t ap ede moun. Li te pase vi l, li t ap bay moun èd. Se sa k fè, depi dat sa a fè sa li rive, Sen Jan de Dye toujou frape gwo lo, kraze bòlèt, paske li menm li se yon sen benediksyon, li se yon sen anpil efò ak pasyans. Ebyen, nou envite ou gade videyo an nèt, paske sirman pou 8 mas lan, n ap frape yon gwo lo, n ap frape yon djapòt, ebyen ou menm pou kapab asire lo pa w lan, asire djapòt pa w la. N ap antre dirèkteman nan sijè prensipal la videyo an, ki se boul fèt Sen Jan de Dye, nou vin pataje ansanm avè ou pou ede ou kraze lo pa w, frape djapòt pa w. Ebyen, premye lo, premye boul Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 08. 08 an ki se yon boul ekilib, li se nimewo balans lan menm. Li senbolize stabilite ak kontwòl. Ebyen, 08 an se yon boul moman reflechi anvan w jwe, li se yon boul jwèt ki mande disiplin, ebyen, li se yon boul kalkil. N ap pase dirèkteman avèk dezyèm boul, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, dezyèm boul lan se 16. 16 an ki se yon boul leson, li se yon nimewo eksperyans. Ki sa l vle di? Li vle di se yon leson ki fè w vin pi fò, yon sitiyasyon ki ede w konprann jwèt la pi byen, yon opòtinite pou korije erè. Ebyen, 16 an montre ke pafwa se eksperyans ki prepare viktwa. Twazyèm boul kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl ou an ki se boul peyanm, se 29. 29 an ki se boul espwa, se boul enèji espirityèl. Li anonse yon bòn nouvèl, yon sipriz pozitif, yon opòtinite ki parèt san atann. Ebyen, 29 an fè nou sonje ke espwa toujou egziste, menm lè sitiyasyon an li difisil. Pwochèn boul lan kraze bòlèt lan, frape djapòt an Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou se 47. 47 an ki se yon boul estrateji, 47 an ki se yon nimewo kalkil, li mache ak moun nan ki pran tan pou analize, men ki bay bon rezilta. Li anonse yon jwèt ki bezwen plan, yon mouvman ki mande refleksyon, yon opòtinite pou moun nan ki jwe avèk disiplin. Ebyen, senkyèm boul lan kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou se 64. 64 an ki se yon boul ki senbolize avansman. Li se yon boul pwogrè. Ki sa l vle di? Li vle di yon nouvo etap nan lavi w, yon rezilta ki vini apre travay, yon mouvman ki pote satisfaksyon. Ebyen, nou toujou pataje yon boul bonis ansanm avèk moun ki rive lwen nan videyo nou an. Ebyen, boul bonis lan se 11. Ou menm ki rive jis la nan videyo a, ale nan seksyon kòmantè a, ekri 11. Ale nan seksyon kòmantè a, ekri 11. Konsa, m ava konprann ke ou menm ou te gade videyo an nèt ale. Ebyen, boul sa a ki se 11 lan, li se yon nimewo ki pote enèji espirityèl, li anonse yon ide klè, yon direksyon ki parèt. N ap antre dirèkteman nan maryaj jan kraze bòlèt, frape djapòt, ebyen se Jean de Dieu vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, premye maryaj jan kraze bòlèt an frape djapòt, se Jean de Dieu vin pataje ansanm avèk nou, se 08 an pa 16. 08 pa 16 ki se yon maryaj ekilib ki rankontre eksperyans. Kisa l pote? Li pote yon jwèt an ki byen kalkile, yon jwèt an ki byen analize, yon jwèt ki byen analize, ebyen, pou kapab ede w kraze yon bòlèt, frape djapòt pa w. Dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 29 an pa 47. 29 pa 47 an, ki se yon maryaj espwa ki rankontre estrateji, ebyen, li bay yon sipriz pou moun ki jwe avèk refleksyon. Twazyèm e dènye maryaj Se Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 64 pa 11. 64 pa 11, ki se yon maryaj pwogrè ki rankontre limyè. Kisa l anonse? Ebyen, li anonse yon mouvman favorab. N ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou pou ede w kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, ou menm ki rive jis la nan videyo an, felisitasyon pou ou. Bay tèt ou yon like poutèt sa. Ale nan seksyon kòmantè a, di Sen Jan de Dye pwoteje m, Sen Jan de Dye beni m, kouvri m anba benediksyon w. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou. Ou menm ki tonbe sou videyo an pou la premyè fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, al nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Jan de Dye. Ebyen, premye loto 3 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 816. 816 ki se yon loto 3 chif balans plis eksperyans ansanm. Li bon pou moun ki jwe ansanm avèk disiplin. Dezyèm loto 3 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 294. 294 ki se yon loto 3 chif espwa ak estrateji ansanm. Ebyen, li pote yon frap sibtil men ki solid. N ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 4 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt pa w. Ebyen, premye loto 4 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se yon loto 4 chif ki di w pou abòne ak chanèl lan, bay videyo a yon like, al nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Jan de Dye. Ebyen, loto 4 chif sa a, se 16 29. 16 29, ki se yon loto 4 chif eksperyans ki rankontre espwa. Ebyen, se yon konbinezon ki ka pote gwo opòtinite. Ebyen, dezyèm loto 4 chif Sen Jan de Dye vin pataje ansanm avèk nou, se 47 64. 47 64, ki se yon loto 4 chif estrateji ki rankontre pwogrè. Ebyen, li la pou bay yon rezilta enteresan. Ebyen, medam e mesye, ou menm ki rive nan fen videyo an, ebyen, ou dwe fyè de ou menm, paske ou pral kraze bòlèt, ou pral frape djapòt avèk Sen Jan de Dye o mwayen de chanèl pa w la ki se Boul Peyanm. Nou espere chak grenn boul nou pataje la, chak grenn maryaj, chak grenn loto 3 chif, tankou loto 4 chif, ava satisfè w e w ava asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt ansanm avèk Sen Jan de Dye.